Lasosyete, kòman nou ye? Nan moman peyi Lachin kòmanse ap fè kout tèt la ann Ayiti, envestisè chinwa kòmanse rantre pou yo wè si yo ta pran kontwòl mache an, ebyen, gon pakèt blokis ki vin parèt e youn nan blokis yo se Taywann. Daprè enfòmasyon ki sòti la, peyi Taywann deja bay yon pakèt materyèl pou koze agrikilti pou dezyèm sezon plante diri an nan depatman Latibonit la. Wi, nan moman sa yo la, ebyen, daprè nòt ki sòti pa bò kote anbasad Taywann, ebyen, gon pakèt materyèl ke Taywann gentan bay avèk travayè yo, gran plantè yo, nan Latibonit pou koze diri an. Kounye a la, kite n pale avèk Ayisyen konsekan yo. Nou prefere Lachin oubyen Taywann toujou? Paske, men Taywann kounye a kòmanse bay materyèl pou koze agrikilti. Men nou pa bliye, menm Taywann sa a, gen yon epòk, gon pakèt angrè ke yo te bay, ebyen angrè sa yo, yo ta pral transfòme an gwo rat, mal rat, rat sa yo te pi gwo pase chat nan Latibonit lan. Lòt blokis ki genyen la avèk koze rive Lachin nan peyi an, ebyen se dominiken, gran plantè dominiken k ap plenyen, ki di ke yo menm yo pare toujou pou fè Ayiti, fè Ayisyen jwenn plis avantaj, Lachin nan p ap bon pou Ayiti. Se dominiken k di Lachin p ap bon pou Ayiti. Alòske pèp ayisyen an menm yo di Lachin byenvini deja ann Ayiti. Ou kapab konprann. Bon, gon seri de Ayisyen tou ki di ke yo pè pou ke Lachin pa vin konpòte l tankou oligak, menm jan siwo-libanè yo konpòte yo tankou oligak nan peyi a. Donk yo menm yo ret kwè ke relasyon Ayiti ak Etazini plis favori pou Ayiti, Lachin nan p ap bon pou nou. Apre sa, lòt enfòmasyon k tonbe la, genlè se zwazo bèk fè ki pa wè avèk yon bon je koze Lachin sa a. Ann tande enfòmasyon sa a. Etazini ki se, kòm nou se timoun Etazini, ebyen yo deside, nan moman ke n ap pale a la, pou yo sispann enfliyans an Chin ki kòmanse, ki pa menm ko boujonnen menm, ki kòmanse a ann Ayiti. Kisa bagay la li menm li ye? Madam, mesye, nou konnen depi Lachin parèt on kote, ebyen se devlope l devlope kote a, se bèl wout li kreye, li mete tèt li ansanm ansanm avèk gouvèneman peyi sa pou l fè bèl bagay. Menm si ke gen moun ki toujou di yo pri a peye a byen chè, bagay sesi, sa vle di Lachin pral fè w peye plis ke sa l fè a. Ann onèt, pa gen peyi la a k ap vin ede w avanse, k ap vin envesti lajan n nan ou, ebyen pou l pa jwenn yon bagay an retou. Kisa bagay la ye? Se envestisman moun yo ap vin fè. Se.